Ditou. Ah, pa gen pwoblèm. Dans mon âme tout est clair, j'ai la place pour la lumière et la sincérité ne me fait pas peur. Bebe, kote w la? Bon, kote m prale a? M pa konprann ou. Non, m pran direksyon. M te voye w kòb pou mwen. Men non, sa k pase? Sa k pase kisa? M bezwen lajan, gade eta m mennen. Konsa m pase 24 desanm nan. Non cheri, pa okipe w, pa okipe w. Tout ane pa ka pase menm jan, imajine w. M pa janm pran goud nan men. Non, imajine w, ane sa nou kapab pa gen kòb, men lòt ane n ap gen kòb. Ki mele m, nou kapab gen kòb la pou lòt moun, e pa avè m. Pou ou cheri, pa di bagay konsa. Ay, mete m, konsa m pase 24 desanm nan wi. Kote w pral la? M pral genyen lajan nan lari a, m pa ka ret konsa, gade eta m, m pa ka ret pase 31 an konsa. Non cheri. Ane nouvo l ye baz. Non, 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 bebe, n ap regle. Kounya m ap di m gen mari? E pa vre. Ou pa gen mari e mwen. Vini cheri. E talè. Ou pral dèyè kòb, kòb la ap parèt. Vini, vini. Kòb la ap parèt. Se sa m konnen cheri. Imajine dosye sa. Ki kèk kòb ou t ap pati a? Wi. Mwen bezwen kòb cheri. Tout moun byen bèl.